Bonjou, bon apremidi, bonswa. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Baz Nip Show, ki rantre lakay ou avèk yon gwo show jodi a. E jan w ap gade a la, nou gen yon envite espesyal ansanm avè nou. Frantz Dorfeuille retounen ankò. Li refè l ankò. Frantz, patnè pa m, sa k ap fèt? Mèsi pou envitasyon an, man. M byen kontan m nan show a, Baz Nip Show. E mèsi anpil, but sipòte Azik paske se yon bèl show. Nou gon ti emisyon nou jodi a, nou gon lòt pi bèl show kounye a. Jodi a la se maryaj san inyon ki antre lakay ou jodi a. E se sa nou pral detaye pou ou. Yes, sipòte m tou nan Ayisyen Viv pou Ayiti. Se show pa nou an. Abòne, like paj la, pataje, ban m ti klòch la. Sipòte m, m renmen nou anpil e m konnen nou renmen m anpil. E ou konnen mwen menm m pap janm kòmanse pou m pa di, pou m pa remèsye tout fanatik show sa. Nou di w mèsi, tout moun ki deja abòne, tout moun k ap kontinye abòne, tout moun ki toujou ap pataje show sa. E jan Frantz di la, pa sispann e sipòte Baz-Nick Show avèk Ayisyen Viv pou Ayiti. So, m panse ke nou menm, nou moutre ke ka gen inyon ant Ayisyen ak Ayisyen. Ou konprann? Se sa ke n ap moutre la, se sa ke sa nou menm nou kòmanse konsa. Frantz, pale a moun yo. E, inyon an, jan nou di an, l'union fait la force. Si nou di l'union fait la force, sa vle di nou ini nou pou nou viv ansanm. E nou jire pou nou viv ansanm, ann moutre moman an rive. Maryaj inyon. Maryaj inyon. Wi, maryaj san inyon. Pou ki rezon menm lè ke nou marye, pa gen inyon antre nou menm? Se tit sa nou pral detaye pou ou an gran jan jodi a. Frantz, m ap kite w pale a moun yo apre menm. E, monchè, mèsi anpil, men, monchè, le pli souvan, lè nou marye, e lè nou marye, nou marye, nou sèmante pou nou viv ansanm. Egzakteman. Sa vle di, e de moun nou, e m konnen nou gen de tanperaman diferan, ke nou pa leve menm kote, nou pa gen menm edikasyon, nou pa t lekòl menm kote. E le pli souvan, se toujou konsa l toujou. Nou pa t zanmi, ke m gen dwa sot Senmak, e patnè a soti Pòtoprens. Men difèt ke nou marye, m konnen li pa fasil, men nou gen travay pa nou pou n fè, pou n vin rann li fasil, paske nou jire, nou sèmante, paske gen anpil moun ki, lè nou sèmante, nou pa konn sa nou di an, nou pa konn lè nou sèmante ki sa l vle di. Lè nou sèmante, nou sèmante pou n viv ansanm, kèlkeswa sa k genyen, kèlkeswa sitiyasyon k genyen, fò nou aranje nou pou n jwenn yon pòt sòti. Ke pou nou viv ansanm e le pli souvan, espesyalman lè m gen timoun nan relasyon an, men pa gade, pa gade, pafwa lè w marye, bliye tèt ou, ou menm ki gason, panse avèk madanm ou, ou menm ki fi, panse avèk mari ou. Panse avèk timoun yo pou n pa fè yo soufri, paske yo pa t mande fèt. Azik jwèt pou ou. Monchè, pa pouse sa. E, m dakò avè w byen pale, men se sa l ye. Mwen menm, m pa Mèsi anpil. M pa janm arive konprann kòman fè ke nou ka renmen, nou rive renmen, pa vre? Wi. Nou rive marye. Wi. Nou menm arive fè pitit. Pandansetan, nou pa ka viv ansanm. Nou pa ka viv ansanm. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Pwoblèm ki fè, pwoblèm ki se poze pafwa nan relasyon an, sitou an 2020, ni pou ni gason, ni pou fi. M pa vle twò panche sou gason, m pa vle panche sou fi yo. Paske m renmen fi yo anpil e m konnen gason yo, jwèt pou nou e fanatik mwen. Sa k pase pafwa, gen anpil enterè ladan l. M dakò. Pafwa, medam yo ap gade konbyen kòb gason fè. Pafwa, gason ap gade konbyen kòb medam yo fè. Men si nou dòmi menm kote, nou pataje menm kabann, nou pataje menm zòrye, nou itilize menm veso, menm kiyè, men poukisa chèk yo pa ka ansanm? Dakò. Se kòm bonjou. Dakò, e jodi a men, se sa l ta sipoze ye. M panse ke si ou vle m ale pi lwen, nou fè plis ke sa, wi. Jwèt pou ou kite m pale twòp. Balon an nan pye w kounya, lage l nan filè. Non, ou konprann, e m panse ke. Pale avè yo. Yo bezwen mesaj lan. Se jan ou di l la, men nou pataje plis ke, ou konprann, e. bagay ki pi enpòtan ki gen plis ke sa, e pou ke pou nou pa kapab viv ansanm. E si w vle m ale pi lwen, jan m t ap di talè a. M vle w ale pi lwen. Ou konnen m gen bagay nan djakout mwen. Gade, lè w ap gade ke yon moun ou sa ou aksepte pou l konnen w. E mwen m toujou di konnen nan show sa, se kòmsi lè w kouche avèk yon moun, bagay sa yo. Trè enpòtan. Paske e relasyon seksyèl se yon, m panse ke se yon bagay ki vrèman sensè. Ou konprann, se yon bagay ki espirityèl. Ou konprann? Si w ka rive jiske la avèk yon moun, mwen m pa ka konprann, m pa ka rive konprann kòman fè ke nou pa ka mete tèt ansanm, nou pito kite bagay materyèl mennen nou ale pou nou pa kapab pou nou pran vi. M panse ke apre maryaj, apre timoun nan yon fwaye, m panse ke lè ke ou rive, ou pase etap sa, m panse ke se t ap pi bèl bagay pou wè ou menm a madanm ou, a mari w, nou toulède ap byen viv, pou wè timoun yo ap kouri nan kay la, ou konprann, ap kouri epi tou nou menm n ap fè bèl ti lanmou devan yo. E m panse ke sa ap ede timoun yo grandi, sa ap vin ba yo yon memwa pozitif, kòmsi ke demen si Dye vle pou yo fè menm bagay la tou. Sa vin rann yo anvi viv. Se konsa m wè l, m pa konn pou ou. Wi, non, definitivman, paske sa w plante se li w rekòlte. Egzakteman, egzakteman. Si ou pa parèt yon bon egzanp pou timoun yo, mwen ret kwè m ke samdi an, ou kanpe dèyè l. Y ap leve, y ap grandi, y ap fè menm bagay la. Si yo leve, yo jwenn manman yo ap bat papa yo, y ap leve, y ap bat papa yo. Si yo leve, yo jwenn papa yo ap bat manman yo, se ti gason, l ap bat mari l tou. So, sa w plante se li w rekòlte. Lè w marye, ou marye pou viv. Sispann gen fòs kote. Sispann egoyis. Sispann di mari m ap fè anpil kòb. Sispann di madanm mwen ap fè anpil kòb. On sèl bagay la, e jan w di an, nou marye, nou ansanm, sèks se youn nan bagay ki mennen tout bagay yo. Si lè nou ap fè lanmou, je nou tout fèmen. E m panse nan chèk lan tou, je nou tout ap fèmen. Pa gen kesyon, mari an sipoze peye kay la. Mwen menm se fi m ap peye limyè a. Non, chèk la sipoze al ansanm. Ou sipoze satisfè avèk mari w. Ou konprann? Si jodi an l pa t ka ba w kado, ou satisfè, se mari w ki te toujou la. Konsa tou, si madanm ou vin pa ka ba w kado jodi an, se madanm nan ki te toujou la. Ann travay pou n gen inyon nan maryaj nou. Sitou lè nou gen timoun. E sitou lè nou marye. Si nou marye, maryaj pa gen plezantri ladan l. Si w pa pare, pa di w pare. Paske ou pa ta renmen ap soufri ladan l. Ou konprann? E li senp kòm bonjou. Sispann ògèy. M konnen nou tout lan gen fanmi Ayiti. M konnen nou tout lan gen manman, papa. M konnen pafwa se nou ki nan fanmi an ki vin isi, ki pou sipòte manman ak papa. Di manman, di papa, m ap sipòte w, men m gen yon relasyon fanmiyal. Mwen menm mari m, nou vle l avanse. M konnen y ap ban n presyon. Nou gen bagay pou n vin fè. Nou gen dèt pou n peye. Men di yo konsa ke maryaj mwen vin avan tout bagay. M dakò, m dakò. Monchè, m pa kache di w, jan ou pran pou fè la, m pa konnen si w prete atansyon ansanm avè l. Non, petèt m pa gen dwa pale non, di m li pou m ka elabore sou li. Egzakteman. Paske m gen machandiz nan. Ou pale, ou di manman w ke w gen ou fwaye, paske e m panse ke pwen sa a, se yon pil bagay tou ki konn koz maryaj yo yon ti jan gen fòs kote e fanmi nou, ou konprann, e lè w marye e nan yon sans ke e gen dwa se paran gason oubyen paran fi a toujou gon ti pwoblèm, ti malalèz ki konn koz e nenpòt fanmi ke bò kote fanmi li ye a, sa vin bay yon fòs kote nan maryaj la, e ou gen dwa wè si se fanmi pa fi a, e sa vin fè dam nan fè w dan di, ou konprann. Non sèlman ke ou gen lajan ki se ki pote anpil divizyon nan fwaye yo, ou gen fanmi nou, se yon lòt koz ankò, men se yon pakèt bann lòt ankò. Se pa pou site pwen e ti kal sa yo, men. Inyon, lè w marye, ou marye pou lavi. Paske pa pran maryaj la pou yon jwèt. M ka konprann nou tout nan sot Ayiti, nou pa fèt isi. Bon, si gen chans pou nou, nou fèt isi, m konprann ou kite manman w an Ayiti, ou kite paran w an Ayiti, ni bò kot gason, ni bò kot fi an. Men toujou wè fwaye a avan tout bagay. Toujou wè mari w, toujou wè timoun yo. M ka konprann manman gen pwoblèm. Bonjou, bon apremidi, bonswa. Se toujou menm mwen menm nan, Ashley Belizaire. Men, èske w ta renmen.